Bonjou oubyen bonswa. Byenvini nan yon nouvèl videyo jodi a. Nan videyo sa, mwen vin aprann ou kòman ou ka aktive soutit nan tout videyo ke w ap mete sou YouTube yo. Avan menm mwen kòmanse montre w kòman pou fè sa, pou moun ki pa konnen, men kisa soutit la ye e men poukisa ou itilize soutit la. Soutit la, ou twouve l nan paramèt aplikasyon YouTube ou a. Ou la sèlman pou ou aktive l. Lè w aktive soutit la, li aprann yon moun ki pa pale menm lang avè w, lè l ta antre nan chanèl ou a, l ap gade yon videyo, soutit la ka aprann li pou li konprann kisa ke w ap di nan videyo w la. Paske soutit la li prèske tradui sa ou di a alekrit anba videyo a. E tou, l ap itil ou si pa egzanp YouTube t ap mennen yon envestigasyon oubyen kèlkeswa sa l te ka ye a, anba videyo sa ke ou te lage a, sa soutit la ap aprann li idantifye kisa w ap di nan videyo a pi fasil. Pou sa, nou pral moutre w kòman ou ka aktive soutit la. Pou fè sa, w ap bezwen ouvri YouTube ou a, ou prale sou kont ou a, w ap klike sou foto pwofil ou a. Apre sa, ou prale sou paramèt. Lè w rive la, ou prale nan soutit. Kòm pa m nan te deja aktive, m ap montre w, m dezaktive l pou m montre w, w ap sèlman ou menm fè aktive. La menm, soutit la deja aktive. Men gen kèk ti bagay si w vle ou ka fè ladan l. Pa egzanp, si w vle mete, si w vle chanje lang li, ou ka mete l nan lang ou vle, men m konseye w kite l sou pa defo a. Sou pa defo a, li disponib nan nenpòt lang. E apre sa, si w vle mete tay ekriti a ki ap pral pase anba l la, ou ka mete l trè grand, ou ka mete l petit, ou ka mete l standard, ou ka mete l grand, ou ka mete l trè grand tou. Sa depan de ou. Men mwen menm, m chwazi kite pa m nan nan, m chwazi kite pa m nan nan petit la. La tou, nan style des sous-titres, ou ka chanje fòm ekriti ki ap pase a. Ou wè la, ou ka chanje l konsa. Ou ka chanje l nan fason ke ou vle l la. Sa pral depan de ou menm, de gou ou, de kisa ou renmen, de ki fason ou ta renmen l ye nan ba videyo w la. Paske m pa ka di w kòman pou w mete l. Bon, m panse se te sa sèlman. Paske se pa yon bagay ki trè difisil daprè mwen menm, paske m te deja konnen l. Men ou menm ki pral gade videyo sa, m panse a lèd de videyo a, m panse l ap parèt fasil pou ou tou, depi ou vle aprann li. Ebyen mezanmi, se la videyo a bout pou jodi a. Men m ap mande w yon sèl sèvis. Silvouplè, ede m pataje videyo a pou fè plis moun wè l. Paske ou menm ou te konnen l deja, men gen yon lòt moun ki pa t konnen l. Se pa paske ou te konnen l pou w pa pataje videyo a pou sa. Si ou te renmen videyo a, silvouplè, kite yon kòmantè pou mwen anba videyo a pou di m kisa w te renmen, kisa w pa t renmen. Mwen la pou m resevwa ni kòmantè pozitif, ni kòmantè negatif, paske se sa ki pou fè nou grandi ansanm. Pa bliye ede m pataje chanèl la, paske se yon chanèl ki apèn ap grandi, e mwen chwazi kreye chanèl la, se pou mwen ede nou aprann sa nou pa t konnen. Mezanmi, m ap di nou mèsi, e m p ap kenbe nou twòp, mwen prale kounye a. N ap kwaze trè byento pou yon nouvo videyo. Mèsi anpil.